Bonjou, bonswa a tout moun k ap gade videyo sa. Byenvini sou Haiti Pro Evolution. Jodi a, nou pral montre w kòman pou aktive sim Digicel ou an sou 4G LTE. Ebyen, nou envite w gade videyo sa di kòmansman jiska lafen pou kapab wè kòman pou fè sa. Ok, avan nou antame pwosesis la, n ap fè w konnen ke pou LTE a kapab monte sou telefòn ou an, ebyen fòk telefòn ou an kapab sipòte LTE a. Donk menm si w aktive sim Digicel ou sou rezo LTE a, se vre, men si ke telefòn ou an pa sipòte LTE, anyen p ap mache sou li. Donk ou kapab aktive entènèt ou, swa sinyal pa monte, oubyen si LTE a monte, se sou lafòm li monte. Donk fòk telefòn ou an kapab sipòte LTE a. Ok, n ap pase a autre chose. Donk, kisa nou pral fè pou n aktive sim nou an sou rezo LTE a? Donk, ou pral swa sou Play Store oubyen App Store, w ap download aplikasyon My Digicel la. Si ou gen aplikasyon My Digicel la deja sou telefòn ou, w ap just antre sou li. Ok, donk si w pa gen e si w poko itilize My Digicel, w ap kreye yon kont nòmalman sou li. Epi pou moun ki gen My Digicel sou telefòn yo deja, donk yo p ap bezwen kreye kont, y ap sèlman idantifye yo. Ok. Lè ke ou antre, swa lè w fin kreye kont ou a, ou di mwens lè w fin konekte sou aplikasyon My Digicel la, donk w ap monte sou paj dakèy li a. Ok, ou prale nan asistans. Ok, ou prale nan communiquer en ligne avec un agent. Ou di mwens gen telefòn yo konn make contacter Rubis. Donk si pa w la make contacter Rubis, ben w ap klike sou contacter Rubis. Oubyen communiquer en ligne avec un agent. Donk menm bagay la. Ok, lè nou rive sou paj sa, donk sa se mesaj otomatik ki deja anrejistre, bon, ke Digicel voye sou nou, sa vle di de mesaj otomatik pou swete w byenveni, pou ba w opsyon pou chwazi, men pou kapab pale avèk yon ajan. Donk, nou prale nan 4G LTE. Ou prale nan difikilte ak sèvis 4G LTE a. Donk la, Digicel, mesaj otomatik la ap di w kèk rezon ki ka fè LTE pa monte sou telefòn ou, bon, swa telefòn ou pa konpatib oubyen zòn ou ye a pa gen LTE. Donk, sa e kèk ti bagay l ap fè w konnen. Donk, e pa nan sa nou ye. Donk, se pou pale avèk yon ajan, se sa nou bezwen. Donk, n ap klike sou mwen bezwen èd. Ok, n ap bay non nou. N ap antre nimewo telefòn nou. Pa bliye mete plis 509 devan nimewo telefòn nou. Donk la, yo mande nou pou n fè yon ti tann e y ap sèvi nou, e yon ajan ap vin sèvi nou nan kèlke minit. Ok, la yo di nou, nou konekte avèk yon ajan. Donk, sa nou pral fè, nou pral ekri ajan an nòmalman e pou nou di l ke nou gen pwoblèm, e, bon, nou bezwen aktive telefòn nou sou sim nou an sou rezo LTE a. Donk. Ok, n ap ekri ajan an, n ap di konsa ke nou bezwen aktive sim nou an sou rezo LTE a. Donk, lè ke w ap ekri avèk yon ajan Digicel sou aplikasyon My Digicel la, Donk, sa ka rive li pran yon ti tan pou l sèvi w, men, donk, pasyante un peu, paske se avèk yon moun kanmenm w ap ekri. Donk, sa ap pran yon ti tan kanmenm pou ke ajan an sèvi w. Donk, lè w fin ekri l mesaj la, pasyante pou ke li kapab sèvi w konvenableman. Ok, la n ap li sa li di nou an, n ap li egzakteman sa li di nou an. Se avèk anpil plezi nou pral ede w itilize sèvis LTE an pou w jwenn aksè avèk sèvis LTE a, zòn ou, sim ou ak telefòn ou bezwen konpatib, pataje avèk nou nimewo a, mak ak modèl telefòn nan silvouplè. Donk, sa li di nou an, n ap fè l. Donk, w ap ba li nimewo telefòn ou konvenableman. Donk, li t ap preferab si w ta mete plis 509 la devan nimewo telefòn ou an. Ok, apre sa, mande nou bay mak telefòn nan. Donk, mak telefòn sa se yon HTC. Ok. Kounye a, modèl telefòn nan. Modèl telefòn nan se, sa di rès non konplè telefòn nan, bagay sa yo. Donk, HTC sa se yon HTC One. Yon HTC One M8. Donk, ok. Nou voye l bay ajan. Donk, lè w fin bay enfòmasyon yo mande w la, w ap fè yon ti tan kanmenm pou ke ajan an kapab aktive sim ou an sou rezo LTE a. Ok. La a, yo di nou, nou aktive sèvis LTE an sou kont ou, ki lang telefòn ou an, silvouplè. Donk, w ap bay lang, ebyen, nan lang telefòn ou ye a. Donk, si se fransè, w ap met fransè, si se anglè, w ap met anglè, si se espanyòl, w ap mete espanyòl pou lang ki sou telefòn ou an. Ok, lè nou fin di l sou ki lang telefòn nou an ye, donk li ta sipoze voye yon mesaj pou nou pou l, ebyen, pou l di nou kòman pou n konfigire, ebyen, rezo a. Ok, vwala, men mesaj la. Li di nou envite w swiv enstriksyon sa yo nan konfigirasyon telefòn ou. Meni, paramèt, plis, rezo selilè, nom des points d'accès, non, Digicel LTE, APN, web Digicel, HA.com, type de réseau préféré, LTE on, answit fèmen ak avèk limen telefòn ou silvouplè. Donk, sa ke ajan an di w la, w ap swiv enstriksyon yo a la lettre de sa l di w la. Donk, sa k fè l te mande w lang telefòn ou an, ebyen, se pou l kapab voye mesaj sa pou ou, pou l ka ede w konfigire, ebyen, telefòn ou an sou LTE. Sa vle di, se nan sans sa nou konn ap pale, nou t ap pale w ke fòk telefòn ou an konpatib avèk rezo LTE a. Donk la, li, se vre, l fin aktive sim nan sou rezo LTE a. Donk, fò nou al nan paramèt telefòn nan pou n kapab al konfigire, ebyen, telefòn nan sou rezo LTE a. Donk, sa li mete yo la, nou prale ladan yo, e pou n kapab konfigire telefòn nou sou LTE. Donk, li di nou paramèt plis rezo selilè, nom des points d'accès, epi nou pral swiv sa li di nou an a la lèt. Donk, n ap remèsye l, epi nou pral konfigire telefòn nou sou LTE. Donk, n ap kite aplikasyon My Digicel la. Kòm jan ajan an te di nou, nou prale sou paramèt telefòn nou an. Donk, sa ke ajan an di w la, ebyen se li w ap fè. Donk, tout telefòn ou pa konfigire LTE yo menm jan. Donk, li te di nou, nou prale nan done mobil, nou prale nan nom des points d'accès, epi pou nou kapab mete APN nou. Nou pral nan nouvèl APN, n ap tape APN li te ban nou an. Se te Digicel LTE. Epi APN nan se te Web Digicel HA.com. Epi anrejistre. Donk nou anrejistre kounya sou APN ke li te ban nou an. Donk kounya nou prale nan mòd rezo, nou prale mete l sou 4G a. Donk pou ke 4G LTE a kapab monte. Apre sa, n ap relimen telefòn nou, epi LTE a sipoze monte nòmalman. Donk, ebyen, swiv enstriksyon ke ajan an ba ou a la lettre, ebyen, pou kapab konfigire telefòn ou an sou LTE a. Se vre, sim nan fin aktive sou LTE a, men fòk ou swiv enstriksyon yo, ebyen, ki di w kòman pou al, men, konfigire telefòn nan sou LTE a, paske fòk li gon APN, ebyen, pou ke LTE a kapab fonksyone nòmalman. Donk, se pa tout telefòn ki konfigire entènèt yo menm jan, e pa tout telefòn ki fè APN yo menm jan, e sa k fè ke li mande w lang telefòn nan, w ap ba li l, ebyen, w ap swiv tout, nan tout sa l di w pou rantre yo, ebyen, w ap pou kapab konfigire entènèt lan. Ebyen, lè w fin fè tout konfigirasyon sa yo, w ap redemare telefòn ou, epi aktive entènèt ou, epi LTE w ap monte nòmalman. Donk, nou te kontan fè videyo sa, nou te kontan pote videyo sa pou ou. Donk, nou espere ke videyo sa ap itil ou. Donk, nou di w mèsi bokou a ou menm ki te gade videyo a di kòmansman jiska lafen. Ebyen, nou just envite w abone avèk chanèl la, epi klike sou ti klòch notifikasyon an. Konsa w ap toujou rete konekte avè nou lè nou sòti yon videyo.